Yè m manke mouri, mesye. Yè nou manke al bwè kleren nan vè mwen, mesye. Mwen ka al nan antèman m papa. Sa k pase menm? Yè pandan m ap moute yon pye mango, malgre yon lam. Pandan m moute pye mango a, pandan m ap lonje men m pou m keyi lam nan. Kou! Mwen pran kleren nan tèt mwen. M sote! M manke tonbe. Pandan m ap desann, pye m glise sou yon po fig. E m tonbe anlè, vrip, senti m manke kase. Oh! Mesye, m p ap ba nou manti mesye, pa m nan pi mal mesye. E pandan m ap moute yon pye joumou mesye, pandan m sou pye joumou an mesye, se yon kalbas ki sot tonbe nan tèt mwen. Ah, monchè, sa pa anyen la mesye, m te gen yon bagay pou m rakonte nou tou wi. Kisa l ye la? Ou konn, nou konn moto tonton m nan, wi? Ou pa konnen. Wi. Ou konnen tonton m pa t al fè trafik men jou pase yo menm. A m mande l prete moto a men. Pandan m, li di m konsa, o, èske m konn kondi? M di, a, tonton, ou konnen, depi kounya m konn kondi. Wi, men kounya la menm, m pran moto, m met deyò, m pase kle, tout bagay. Kounya la, m pa t konnen si moto a te sou 7 vitès. Kounya m bay moto, o, kwè mouda moto a leve, m manke tonbe sou do. Ou konnen m entèlijan, bagay, m gentan retire 6 vitès. Kounya m ap kouri, m ap fè street, bagay, fè moun wè m nan lari an epitou. Kounya la, pandan m pral pran yon koub, m wè yon ti bebe fèt fèt k ap kouri. M touye l, m al sote sou li menm. Kounya la, pandan m vire volan an, kounya la, mouda machin nan pran ti bebe a nan tèt, kase tèt ti bebe a plat. O, lè m gade menm, m wè ti bebe a ap kriye. Anmwey! Anmwey! Pye m kase. Mezanmi! Sa n gen la, mesye? Ala yon lòt lè, frè m. M poko fin rakonte nou, mesye. Ala fini. O, m poko di nou si m mouri.